Hello, hello, bonswa. Kòman nou ye? Nou salye tout ansyen abòne m yo, mwen salye nou. E mwen salye tout nouvo abòne m yo. Zanmi chanèl Zèt Orijinal yo, mwen salye nou. E mwen di tout ansyen abòne m yo mèsi, tout nouvo abòne m yo mèsi. E ou menm tou, kisa w ap tann pou vin abòne avèk chanèl Zèt Orijinal? Ou menm ki poko abòne, n ap tann ou, m gentan remèsye w paske w pral fè sa. E jodi a mwen pote yon videyo pou zanmi m yo. Ou menm ki pral gade videyo sa, ou va di nou kisa w panse. Ou va di mwen kisa w panse nan yon kòmantè e li ap itil mwen, m ap renmen sa. Mwa pase a, mwen t ap fè yon live sou TikTok. M te gen yon sijè, men se pa kòmsi, alò kòm s on, fò m te mete sijè a pou tout moun te opine, men mwen vle fè yon ti pale sou sa jodi a. Se kisa l ye? Mwen vin pale espesyalman avèk paran yo, paran ki gen pitit fi oudimwen pitit gason ki gentan gen 18 an, gentan gen 20 an, ki majè, ki pral fè chwa. Ki pral fè chwa. Swa gason an pral, si w gen pitit gason, li pral chwazi yon demwazèl, yon fi. Si w gen pitit fi, li pral chwazi yon jèn gason pou mennaj li. Kite se pitit la ki ba ou yon moun ki reprezante w, mennaj la, oubyen moun k ap pale avèk li a. Poukisa m di sa? E lè se pitit fi w ki jwenn avèk yon jèn gason nan lari, li mennen l ba ou antanke manman, antanke papa, li fè plis sans. Ou menm antanke manman, antanke papa, ou genyen tout devwa pou e akonpanye pitit sa nan relasyon sa pou ba l konsèy, pou fè l fè analiz. Alò, si t on pitit gason, ou kapab montre l kòman l ka fè analiz sou fi a, pou l wè èske fi a nan sans li, tou sa ou ede l jere, ou ede l fè analiz paske ou se paran, ou te gentan pase yon vi deja, ou gentan fè yon karyè, sa vle di ou kapab akonpanye pitit ou nan chwa ke l ap fè. Si te pitit gason ou genyen. Si te pitit fi ou genyen, kite se li menm ki jwenn jèn gason an nan lari li renmen l, li mennen l ba ou, li ap pi bon. Sa m ap di a la a, se vre wi humm. Sa m ap di a la a, s on gwo pawòl wi, s on laverite wi. Nou p ap jwenn li tout kote. Nou p ap tande l tout kote. Men sou chanèl Zèt Orijinal, n ap jwenn li. Lè ou se yon paran, se ou menm ki pou chwazi pou pitit ou, li pa bèl. Si w gen yon pitit fi, ou di pitit fi a, men mesye sa a, se li m renmen pou ou. Ou menm ki manman, oudimwen ou menm ki papa. Li trè, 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 trè danjre. Paske, jèn gason sa w wè antanke paran, ou wè l nan lari, nou salye l, rele w manmi, oubyen l rele w papi, l apresye w, kounye a w chwazi l pou pitit fi w. Lè pitit fi sa fin aksepte avèk jèn gason sa, ou fin marye l avèk li, lè l rive lan kay li pa ka viv, ou menm manman kòman w ap santi w? Paske moun ou te chwazi a w pa konnen l vre. Ou menm ki papa, kòman w ap santi w? Men si te pitit ou a ki jwenn jèn gason an nan lari, li renmen l, li mennen l ba ou, w ap akonpanye l nan relasyon an. W ap ede l jere. Men se pa ou menm ki ap otè prensipal renmen an, se ou k chwazi pou di l moun sa s on bon moun. Kilè yon moun bon moun? Kisa k pwouve w ke yon moun bon moun? Nan pawòl li? Sa k pwouve w moun sa bon moun nan pawòl li, nan langaj li, sa souvan rive. Lè yon gason bezwen yon fi, li kouche atè, li bay tout pawòl, li rale plim nan tou nen l, li kriye. Men w wè moun sa k t ap kriye lè l t ap renmen an, e pa li menm ki pral viv nan kay la. Se difisil pou wè yon gason renmen avèk yon fi, lè l vin marye pou l rete menm moun nan. Difisil, difisil. Alò, dizon, nou pa di l enposib, men nou di li difisil anpil, anpil. Ebyen, se sa k fè, se sa k fè, zanmi m yo, mwen vin ba nou konsèy sa antanke paran. Mwen menm, mwen se yon paran, m gen pitit. Ou dwe kite pitit ou chwazi pou l mennen moun nan ba ou, ou menm w ap ede l jere. Ede l fè analiz sou jèn fi a ou di mwens sou jèn gason an. Men e pa ou menm ki pou wè yon jèn gason nan lari pou di pitit la men moun sa w renmen pou li. Kilè yon moun renmen moun pou pitit ou? Kilè w konn moun nan? E lè pitit sa fin pran moun sa l ap soufri, ou menm manman an, pitit la pral repwoche w, ou menm papa a, pitit la pral repwoche w. Ou p ap konprann sa non. Gon chante levanjil ki di pi devan n a wè Jezi nan glwa l, pi devan n ap konprann pouki. Sa m ap di a la, se vre wi. Ou p ap ka konprann li. Se moun ki nan relasyon sa yo k ap soufri. Mwen rankontre avèk yon zanmi sou TikTok epi li eksplike m pwoblèm ni, m te fè yon live pou li. Li avèk yon jèn gason, se pa li k te renmen l, se paran k te ba li l. Lè l fin fè etid klasik li, li nan fakilte, li genyen 9 an marye avèk mesye a. Depi jou l ap marye a, l pa renmen mesye a. Ou tande? Kiyès ki te chwazi l pou li? Manman l. Kiyès ki te chwazi l pou li? Se manman l, wi. Kounye a, men jèn fi a ki pa renmen mesye a. Paske jèn fi a nan laj kounye a, ti laj li 28 an, mesye a gen 46 an, li te, jèn fi an fè etid klasik li, li fè inivèsite li, tou sa. Epi yon bon jou manman di l men moun mwen vle pou ou se li m wè k ka fè vi avè w. Kòman w fè konnen si l renmen l? Jèn fi yo tou, depi nou gentan majè, pa aksepte manman nou fè chwa pou nou ni papa nou. Si nou wè yon moun nou renmen, vin chita pale ak manman nou, papa nou. L ap ede nou pou nou fè analiz sou jèn gason an, si te yon pitit fi w ye. L ap ede w fè analiz sou jèn gason an, pou w kapab rive konnen jèn gason sa, si l se moun pa w la. Mennen l ba manman w, mennen l ba papa w. Men pou w jwenn yon jèn gason pou w di pitit la se moun sa w vle pou li, W ap sitèlman pran repwòch nan men pitit sa a rive pi devan, lè nèg la kòmanse ap fè l soufri, lè l pa ka viv nan relasyon sa ou menm manman, w ap chèche dlo pou kriye, ou p ap ka jwenn. De preferans manman, papa ki gen pitit yo, kite timoun yo fè chwa yo pou yo mennen l ba ou, e pa ou menm ki pou chwazi pou yo, e pa dwa w. Se pa ou k pral viv avè l, se pa ou menm ki pou chwazi pou pitit fi w ni pou pitit gason w. Ebyen demwazèl la rive nan yon moman li pa renmen jèn gason an ankò. Li te mande m konsèy kisa pou l fè. Li ta bezwen kite l. Paske li pa ka wè mesye a. Li di m depi l wè mesye a tout plim sou kò l kanpe l leve. Li pa ka wè mesye a. Lè l nan lari ak kondisip li, ap pale ti fransè yo, li santi l byen. Epi lè l rive nan kay la, men gwòsè bòt mesye a nan kay la, kouche, manje, al travay, rantre, li p ap mennen l sòti, li p ap mennen l, li pa renmen l menm menm. Li di ou konn tande moun konn renmen moun pa abitid, men m pa abitid mwen pa renmen l. Kounye a, sa k vin pase, li di m santi m rive nan yon moman, m pral twonpe mesye a. M ap kite l la, ba l manje, epi m ap chache lòt jèn ti gason pou mwen fè vi mwen deyò, paske mesye a met men sou mwen pandan l ap fè lanmou, se kòmsi tout plim sou kò m kanpe, m pa ka wè mesye a. M di l, enben, poukisa lè manman an te renmen l pou ou a, w pa t di l non? Li di m, ebyen, madam, lè sa a, se te 17 an m te genyen. Piske mesye a se bòs, li konn travay, yo te wè l t ap fè ti kòb nan zòn nan, Epi se yon moun ki respekte moun tou, k ap rele manman m manmi, epi li chèche yon fason, li di, a, m ap lage yon pitit mwen nan men w. Epi men kòman l ban mwen l, lè sa a m pa t gen chwa pou m te di non, m pa t gen moun pou m te rele pale. Menm lè li di m ka gen matant li ki te di non. Gen lòt nan lòt manm fanmi yo ki te di non, men se fanmi yo ye, men manman an se paran l. Manman an dakò l marye l avèk mesye. Antouka! Antouka! Antouka, men sa k rive demwazèl la. Kounye a, demwazèl la di, lakay li gen manje, men li menm li pa viv. Paske mesye a rive nan yon moman li pa ka wè l ankò. Yon timoun 17 an pou chwazi yon nèg pou li antanke manman. Si te li menm ki te wè l, li te renmen l, menm lè mesye a te vin pa t ap travay ankò, li t ap sipòte l paske se li k renmen l. Men w pa konn si l renmen l a 17 an pou chwazi yon pitit, ou di mwen a 16 an pou chwazi yon nèg pou pitit ou ki gentan mur. Pitit la gen nan ti laj sa, e mesye a nan 46 an prale. Hein? Si te li k te renmen ni, jodi a li pa t ap mande konsèy. Ebyen, tout zanmi nou yo, konsèy mwen pou nou antanke paran, pa chwazi moun pou pitit nou. Kite pitit la fè chwa l, l ap mennen l ba ou. Kounye a w ap gen konsèy pa w. W ap akonpanye pitit la nan relasyon an. Men se pa ou menm ki pou chwazi l pou di men moun ou vle pou li. Ou pa nan san l, ou pa konn si l renmen l. Gen timoun nan k pa vle dezobeyi w. Oubyen li minè, li pa gen volonte. Men kounye a w vin mete timoun nan ap fè peche paske l pa renmen l. Li pa renmen moun nan, kounye a li oblije pral chèche yon lòt gason ki nan sans li, ki nan stil li, li renmen pou l kapab viv. Hein? Manman, papa ki ap fè jan de bagay sa yo, nou vin di w sispann nan videyo sa. Pa fè sa. Ou pa konn moun, kite pitit ou chwazi, e pa ou k pou chwazi pou li. Nou ap retounen avèk yon lòt videyo ankò, e tout konsèy sa nou te pote pou ou. W ap jwenn videyo a sou chanèl Zet Original, abòne, kòmante, like. Kite yon kòmantè, nou va reponn ou. Tchaw tchaw!